Ou konnen m pap manje tout bagay sa cheri, gade tout bagay ou pou mete nan yon asyèt. Oh oh. Men cheri, e pa fòt mwen non. M pa konn kijan l fè tonbe. M pa konn kijan l fè tonbe. M pa gen apeti, m pa gen tout, yo pran tout bagay. E ou fè rat la fè lòbèy konsa. Men cheri, pito m ba w plis ou pa manje l, olye m ba w ti kal pou toujou grangou. Ah mwen, machè mezanmi, ou dwe kontwole yon bagay. Ou Kounya ou kite rat ap pede. Si w te mete yon ti kal bagay nan asyèt la, rat la pa t ap janm fè bagay sa. Enben cheri m pa konnen. Kounya men m konnen gason w ye, fò m retire yon bon ti kou manje pou manje, kounya men. Ban m retire yon kiyè. Ou mèt pran ti soukou pou cheri, bagay sa twò gwo, li ban m gwo tèt la mwen. Cheri manje kite rès. Ban m yon ti soukou, cheri pran ti soukou, m pap ka manje l ladann cheri. M pap ka mezanmi, kèl ide. Oh. Cheri, Cheri ou te janm konnen m pran manje, kèl ide. Yon ti soukou, men, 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 sa pa egzanp. Wè lè w ap kite, kite l nan sa cheri. Ou pran bay, bay, bay rat gaspiye. Men cheri ou mèt manje nan sa, manje ladann. Non cheri, vini, vini, vini. Enben bon. E sa, mwen menm, m pa. W ap tonbe nan men m wi. Ah, cheri pa enkyete w cheri. Ok, ban m yon ti bagay, ban m yon ti sòs tou piti. Bagay sa, ok. Pa gen pwoblèm, m pa konprann ou menm, w ap tonbe nan men m. Lè manman w ap di sa k fè w mèg konsa. Oh, manman m konnen m pa manje an. Oh, mezanmi. Pou chèche yon ti bagay, yon aksan egi vyann pou mete sou sa. Enben, enben, sa m, bon m pote yon lòt kwis pou ou. Non, m pa bezwen kwis non cheri, twòp wi. Enben. Manje l konsa tande, ou fè m travay twòp. Kounya sa m kite pou w pa ka manje l apre? Cheri, m pa gen apeti. Ou pa gen apeti? Apeti, w ap fè m vomi. Ah, retire l devan m cheri. M pa konprann ou menm non. Depi lè m marye avè w la e konsa w ye wi. Cheri, menm sa m pa ka manje. Enben fò w al lopital ou gen pwoblèm. Sa m pa ka manje a. Ou gen pwoblèm. Non, m ap fòse, ou konprann? Ou gen pwoblèm. M ap fòse. Kòm ou pèdi ton fè m ap fòse, mezanmi. M ap fòse. Men m ap vini, m al bay. Fòse m ap fòse. Oh, se fòse m ap fòse, cheri. M al bay malpwòpte sa. Ouvè vit, cheri. Pa kite twòp pil bagay sa yo la. An di rat. Wap fè rat anvayi kay la. Mèt pran ton cheri, pran ton. Manje a bon wi. Pran ton cheri, pran ton. Pa kite tout sa ankò tande. Ok, jan ke nap swiv lan guys, nou wè kote Strong li menm ansanm avèk Jenny Queen yo menm, ke Jenny Queen se madan marye Strong, nou wè Strong li menm ki pran pòz ke li pa manje anpil, nou wè malgre Jenny Queen li menm ap fè manje pou Strong, Strong pa janm vle manje paske l di manje yo bal gwo tèt paske manje yo twòp devan je l la. E Jenny Queen di ke Poukisa ke pou m ap fè manje ba ou konsa, pou di manje yo toujou pwòp? Lè fanm ou ap pitit mwen, kisa m pral fè? Strong mete l pa ka manje anyen menm, paske manje yo twòp, manje yo fè tèt li twò gwo. Li te oblije fè Jenny Queen chache yon ti soukoup pou li te ka mete ti kal manje pou li, ti kal manje pou li, paske l pa ka manje anpil. E ta sanble nou wè Strong byen ka pran, Strong byen ka manje, li pran pòz li pa ka manje. Nou wè nan pwochèn epizòd ki te pase a, nou te wè kote Strong t ap di, jan gason renmen vyann fri, nou wè kote Strong te di ke l pa renmen vyann fri, nou wè se retire Jenny Queen te retire nan vyann nan, pou l te ka manje, nou wè lè Jenny Queen te vire, nou wè Strong li menm t ap chache vyann mete nan pòch li, pou l te kapab ap manje deyò. Lè Jenny Queen te vini, Jenny Queen wè vyann nan fini, li te fè konnen ke se yon rat, yon rat ki manje vyann nan. Ebyen, ta sanble se kounye a kòmè yo retire manje pou li, li fè konnen ke l pa ka manje paske li pa gen apeti, li pa gen apeti pou li manje, ba li yon ti kras nan soukoup la pito, li fè Jenny Queen retire nan manje a, poutan li ka manje. Nou wè aprè sa Jenny Queen ap plenyen, Jenny Queen di pou m redi fè manje pou ou, pou w pa ka manje konsa. Kòman fanmi w ap gade? Nou wè tèlman l ap diskite ansanm ak madanm li, nou wè sòs la menm arive tonbe sou tab la paske li toujou di manje a twòp devan je l la, retire sòs la devan l nan paske li pa ka manje tout manje sa a. Jan ke n ap swiv nan ti videyo a, nou wè madanm nan gen pwoblèm, madanm Strong gen pwoblèm paske Strong pa ka manje, e poutan jenòm nan byen ka manje, li mete li pa ka manje. Nou wè lè Jenny Queen fin vire, madanm li fin vire, madanm nan di ke m ap vin siye tab la talè manje, l ap manje. Lè madanm nan fè yon ti vire, nou wè se kounye a, Strong li menm, nan rès manje ki te sou tab la, li pran pòz li te twòp la, nou wè l ap bay kout kiyè, se lè sa l ap di, kèt mesye, manje a gou wi. Manje a byen gou epi m pran pòz m pa ka manje. Nou pa konnen kòman sa pral pase guys, nou wè feyton an li menm li rele Gason Visye. Ou menm ki bezwen gade original video sa n ap envite w al gade l sou chanèl Alexa Cassandra k ap fè yon gwo tonton chèn travay sou kominote ayisyèn nan. Abòne avèk chanèl li a, envite yon zanmi w, yon fanmi w kapab abòne avèk chanèl la. Depi w tonbe sou platfòm pa m nan, mwen pa fè ni 2 ni 3 ke rezime tout pi bèl feyton nou konnen k ap fè hit sou nèt la. Nou konnen feyton sa l ap dire sou chanèl Alexa Cassandra ki se manman Jenny Queen Alexa.